Medam, mesye, bonjou, byenvni sou chanèl pa w la. Ebyen, yè se te yon jounen frityez pou lapolis nasyonal Dayiti. Ebyen, yè lapolis nasyonal Dayiti fè yon gwo kout filè nan kapital ayisyèn nan, kote yo rantre nan baz Izo nan zòn Site Solèy. Ebyen, genyen plis pase 16 bandi ki tonbe yè, plizyè arestasyon, plizyè machin sezi. E yo ta va fè kwè menm lanmò 100 jou nan kouri. Medam, mesye, bagay yo vrèman chokan, imaj yo chokan. Nou pa ka lage imaj yo sou entènèt la. Men bagay yo di, yè, lapolis, anpil moun te bat bravo nan popilasyon an pou lapolis nasyonal aprè gwo kout filè sa li te fè nan kapital ayisyèn nan, kote gen 16 bandi ki tonbe. Ebyen, nou pral fè w viv yon bandi li menm, kote li t ap esplike fè a, kote li di tout moun yo mouri, sèl li ki rete, li santi li pa pou lavi ankò. Li mande Izo pou l kapab ede fanmi li, paske li gen yon pitit li kite. An nou swiv kòman sa te ye, kòman bandi an li menm li t ap mande pou Izo kapab pran swen madanm ni avèk pitit li. An nou swiv. Se konsa bandi an li menm li t ap plenyen, li t ap rele anmwey, li t ap di li kite pitit li dèyè ak madanm ni, li pa konnen kisa li menm li pral fè, kisa bandi oubyen chèf Izo li menm pral fè pou madanm ni ak pitit li, paske fanmi li te pale l pou l pa t rantre nan dosye sila. Ebyen jodi a, misye li menm li jwenn li nan yon sitiyasyon kote li pi pre lanmò ke lavi. Ebyen se lè sa li menm li t ap eseye repanti, ebyen li twò ta pou li. Toujou nan kad arestasyon yè, pandan lapolis devye yon tantativ kidnaping nan Dèlma 30, kote yon jèn gason te arebò yon Chevrolet 4x4, ebyen lapolis li menm li pa t pran tan pou l te reyaji sou jèn gason sila, ebyen yo te voye l fè vrèl pou peyi san chapo, kote li te resevwa plizyè bal nan tèt. Ebyen bandi sa li menm li fè vrèl pou peyi san chapo. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen chèf e chofè e chèf 400 Mawozo a ki se Lanmò 100 jou, ebyen li menm misye jwenn arestasyon li, chofè a jwenn arestasyon li. FBI nan peyi Etazini mande leta ayisyen avan semèn nan fini pou yo kapab kenbe Lanmò 100 jou mennen ba yo, paske Lanmò 100 jou gen anpil dosye yon yon nan men l. Ebyen misye li menm, lapolis lage kou chen fou nan Kwadèboukè pou wè si yo te kapab jwenn chèf gang sa a ki se Lanmò 100 jou. Nou toujou gen sa ki gen a wè ak peyi Dayiti. Ebyen n ap kite peyi Dayiti pou n ale nan peyi lòt bò dlo. Kote peyi Sri Lanka, ebyen li menm sa gen plis pase plizyè mwa pèp la t ap mande pou pouvwa an plas la li menm te rache manyòk li ba l tè a, ebyen yo pa t vle, ebyen pèp la li menm yo deside pa lafòs yo rantre nan palè a, yo benyen nan pisin, ebyen nan moman kote n ap pale la prezidan an li menm li twouve li nan mawon aprè pèp la te anvayi palè a, yo benyen nan pisin, yo demaske rejim an plas la, ebyen yo estime ki p ap regle anyen pou pèp la, pou peyi a, ebyen yo menm yo fè vòl de fas pa yo, yo dechouke prezidan Sri Lanka a nan palè peyi sila. Toujou nan kad operasyon yo, ebyen maten an byen bonè yo fouke chofè Lanmò 100 jou a. Lanmò 100 jou twouve li nan yon sitiyasyon ki konplike, FBI li menm li mande leta ayisyen, yo di tout enfòmasyon yo, aprè yo fin pran yon yon David, tout gwo enfòmasyon misyonè yo, se Lanmò 100 jou pou ki ba li l, ebyen nèg yo devwe, yo fè tout sa yo konnen pou yo kapab jwenn Lanmò 100 jou, yon bagay ki pa twò fasil. Ebyen, nou pa konnen kisa y ap pote. Ebyen, gen madam Lalime, prezidan oubyen direktris misyon Nasyonzini an Ayiti, BINUH, ebyen, li mande pou chèf gang yo kapab retounen sou retrèt yo, paske twòp san koule nan peyi a, Ayiti pa kapab ankò. Gen leta amerikèn li menm ki prevwa 48 milyon dola ameriken pou kapab a la dispozisyon peyi Dayiti pou konbat oubyen pou kwape ensekirite a nan peyi a, nou konnen ki pa janm sispann vale teren, kidnaping, lavi chè epi banditism nan pa janm sispann nan peyi Dayiti. Se yon manyè kote ke leta ameriken di kòb sa kapab sèvi Ayiti pou kapab kwape bandi yo e menm ranfòse polis nasyonal la. Pa bliye ou sou chanèl pa w la, abòne, kòmante, like, se sa k ap fè nou rete vivan yon lòt fwa ankò.